Li gentan gon vizaj de prezidan. Men kijan Ayisyen prezante ka a wi. Yo di w konsa Nicolas deja sanble a chèf deta. Mwen wè gen moun ki ekri sou Facebook, Welcome Prince Nicolas. Mesye, sa n ap viv jounen jodi a la, yo gen rezon avèk nou. Yo gen rezon avèk nou. Ban m di nou, nou p ap janm ranmase fatra nan peyi sa. Devan le grand Dieu tout puissant. Nou pa gen dwa janm gon peyi ankò. Paske m ap gade ansyen Janklodis, ansyen Divalyeris, ansyen gad di kò ki gen listwa li avèk Michel Bennett nan Palè Nasyonal. M ap gade y ap vante l'arrivée de Nicolas dans l'arène politique. Yo kontan! Nou pa konn sa k t ap pase nan Palè Nasyonal. Nou pa gen yon zanmi, nou pa gen yon fanmi ki konekte au Janklodisme, ki te eksplike nou les détours de Michel Bennett au Palais National, les virerons, les manigances. Jodi a, m ap di nou Ayisyen, jodi a m ap aprann nou, si nou wè Ayiti jan l ye la, si nou wè jounen jodi a pa gen dlo pwòp nan peyi a, si nou wè peyi sa a pa gen kouran ladan l, si nou wè peyi sa a pa pran menm wout ke Repiblik Dominikèn pran an, Se paske te gen yon devlòpman de kat ki te fèt an Ayiti. Kote ke w t ap gade yon premyè dam ki t ap abiye a la fransèz. Epi te gen yon peyi ki pa t gen enstitisyon. Jodi a, le sort d'Haïti est de la responsabilité première de Michel Bennett Duvalier kòm mari l mouri. Donk mwen menm mwen kwè ke nou menm Ayisyen, tande byen, nou menm Ayisyen, lè planèt la ap gade nou, lè lòt peyi ap gade nou, lè n ap ekri an fransè sou Facebook, Welcome Nicolas Duvalier, yo krache atè. Yo vire yo twaze nou. Yo pa okipe nou. E pa gen ankenn peyi ki pral okipe nou sou tè a. Yo pap ban nou ankenn enpòtans. Paske nou lèd. Tout jounen, tankou Maniga te di, n ap retounen nan vomi nou ankò. Nou vomi, nou retounen nan vomi ankò. Vous n'avez même pas honte. Pou nou kite yo pou yon timoun ki pa menm konn sa k rele Ayiti menm, manman l ap vin prezante l e ke lè l t ap soti l te konn soti a Nikola. Depi kilè w te konn soti a Nikola? Depi l al nan yon reyinyon, depi yo envite l yon kote. Kilè Michel Bennett te konn pati konsa pandan w al ann egzil an Frans lan? Jean Claude te konn pati? Jean Claude te janm kite Ayiti? Pandan tout tan w fè an egzil, m kwè e divòse w te divòse avèk Jean Claude. Mande l ti rès monnen ke l te vòlè an Ayiti a. Nou menm Duvalieris k ap tande la, ou menm ki se te yon Jean Claudis aimé, ou menm ki te renmen Jean Claude, Ou menm ki te yon amoureux du duvalierisme ki te fè la révolution politique tankou jan l te di a. Michel Bennett, Michel Bennett, Michel Bennett m nonmen non w 3 fwa m pa detounen w, ou se la dernière personne ki ap pale sou moun jounen jodi a la. W ap vin prezante moun futur prezidan. Mechan! Paske se ou k fè Ayiti gen dlo sal li gen jodi a la. Paske nou pa t met ankenn anyen nan peyi a kòm bagaj ki pou te fè peyi sa a kanpe solid. Gade Repiblik Dominikèn malgre 25 ane dokipasyon. Gade tout peyi ki sou kote nou la. Chak mwa de me, mari w te konn fè dè dizèn, dè santèn, dè milye de pèsòn kite vil pwovens le 22 me pou te vin fete nan Pòtoprens. E lè moun yo vini, yo te tou rete. Tout lajan peyi a, olye ke nou te konstwi enstitisyon, nou te vòlè kòb peyi a, n al sere lòt bò. Nou pa konstwi ankenn enstitisyon solid. Se sa k ban nou Jovenel jodi a la a. Se le janklodism ki ban nou Jovenel. Paske yo pa t aprann nou kisa k rele moun. Michel Bennett, nan tou kote w te kache depi 1986 la, w gen pou w tounen la ankò. Ak tout sbir ou yo.